Videyo sa w ap gade la se timoun 13, 14, 15, 16 an ki nan baz nèg a zam yo. Di m kòman w gade videyo sa, kisa w santi? Bonswa tout fanatik a Plezi e Enfo yo, sa k ap fèt, kòman nou ye? M pote videyo sa yo pou nou, m panse n ap jwenn 3 videyo. Videyo sa, Ki sijè m pral pale de li jodi a? M pral pale de konsènan de frè Luckson Zòn pa fè moun k ap fè yon bèl travay nan sosyete ayisyèn nan. Dezyèmman, n ap pale de Leta ayisyen ki p ap regle anyen pou timoun ki nan lari yo. Ban m di w, Wè konsènan bandi ki gen an Ayiti, toutotan n ap kouri dèyè e bandi nou rele e bandi a sapat, nou pa kouri dèyè bandi gwo vès, gwo palto yo, n ap toujou gen bandi an Ayiti. Koz, mande m sa k fè sa? M pral ba w rezon an. 1, timoun lari yo, nou pa pran swen yo. Pandan n pa pran swen yo, enben se yo k ap pral tounen gwo bandi. N ap tiye yon gwo bandi, enben gon lòt ti bandi ki deja ap ranplase l. Ban m di w, gade videyo sa, w ap konprann. Ou pral yon seri de timoun pou di m ki laj ou t ap bay timoun sa yo. Enben se la m pral di nou enpòtans travay frè Luckson Zòn pa fè moun ap fè nan sosyete a, kote l ap pran anpil timoun nan lari a, l ap ede yo, l ap fè l ap fè yo vin devlope yon lòt bagay nan sosyete a. Sa vle di, nou dwe ba travay sa a respè, bay travay sa a anpil enpòtans, paske travay sa a l ap fè a, m panse, li pa gen pri. Li pa gen pri nan sosyete a ke l ap fè a. Timoun sa yo, ou wè frè Luckson retire a, ou pa konn demen zeve kisa ou t ap devni. Enben, rete gade videyo sa, n ap tounen. Ok, aprè ou fin gade 3 videyo sa yo, kote ou wè gen timoun ki nan baz nèg a zam yo, kounye a w pral fè diferans travay frè Luckson ap fè a, ki travay li ye, ki gwosè travay l ap fè. M panse gen moun ki konn ap kritike frè a, k ap di se lajan l ap fè sou timoun yo. Ey, aprè w fin gade videyo sa, m panse ou ta gen yon refleksyon pou w di non, ou p ap janm repete bagay sa ankò. E si w te konn di l, W ap di, non, mwen p ap di l ankò, m ap mande padon. M ap mande Frè Luckson padon pou tèt sa. M gade videyo sa, monchè vrèman tris. Ki laj ou te ka bay timoun sa yo, lè w ap gade yo? La, se la. Se ke nou menm nou p ap janm pa gen bandi toutotan Leta pa fè yon gwo travay nan sosyete a. Gwo bandi a vès yo, gwo bandi a palto yo, fò yo kòmanse anba kòd. Fò w kòmanse anba kòd. Paske tiye yon bandi ki gen zam nan men l, ou pa pran nèg ki sou tèt li yo, se kòmsi w fè kòve paske gen yon lòt ti piti ki la k ap vini ki pi move toujou. Pafwa lè w wè timoun sa yo konsa, se yo ki pi move. Ya! Se yo menm ki pi move nan sosyete a. Se yo, depi chèf la di an avan, yo te gentan pran devan. Paske se yo menm yo rele dan devan an. Si w pa t konn sa k rele dan devan, enben se yo menm ki rele dan devan. Se yo k toujou prèt pou atake, depi chèf la di an avan. Paske yo menm yo pa gen manman, yo pa gen papa. Yo pa gen okenn refleksyon lakay yo, depi yo jwenn ou se bal y ap ba w. Se vide y ap vide w atè zanmi m. Sa vle di nou gen anpil travay toujou pou n fè. M swete nou bay travay Frè Luckson ap fè a anpil respè. Bay konsekans li. Pa, pa, pa kòmsi krache sou travay ke l ap fè a pou n di se manje l ap chèche a timoun yo. Imajine w, gade lòt timoun sa yo ki nan men Frè Luckson nan, epi di m kisa w panse. Di m kisa w panse de timoun sa ou wè ki nan bandi an la. M ap tann repons ou nan yon kòmantè, di m. Pa neglije pataje videyo a, abòne avè m epi kite yon like. Lè sa m ap konnen ou enterese a videyo a. Mèsi, babay.